Men sa k pase. Jenòm sa n ap gade ki kouche atè a la, misye se youn nan nèg ki kite Brezil pou antre Etazini. Misye pase Mesik, pase anpil trajè nan raje a, epi lè misye rive Etazini, yo depòte l. Kòman misye pa konn okenn moun isi, m rankontre misye, misye ap esplike m sitiyasyon an, epi mwen vin avèk misye lakay mwen. Jan n ap gade misye atè a la, mwen m pa konn sa k pase. M te sot deyò m al achte yon dlo, men misye te ban m yon nimewo telefòn yon tonton l, pou m te pale a tonton an pou li. Jan misye esplike m nan tou, genlè yo fè m masisi avèk misye anba raje a. Konnya, kilè misye te sou rezidans tonton an, epi, men tonton an rele m la, vini m vini, li di m konsa tout bagay yo debloke pou yo vin chache misye, men lè m vini, men sa m jwenn. Men kijan misye ye, misye genlè mouri. Yo pa mouri vre. E sou m sou wi. Oh oh! Tèt chaje! E sou m sou. E sou m sou. Mwen vwayaje, mwen ale e sou m sou. E sou m sou. Gade yon kaka, a pa di sa t mouri, misye kleren l t ap bwè. Gade yon tenten mesye.